nou gen nou anpil. Nou pa ka viv san nou. Anfèt, mwen fini avèk ou. Tou di tèt mwen sa wi. Mwen tou di tèt mwen sa, ke fanmi ki ye. Si se yon moun ou gen nan vi w, ou pa ka viv san li. San tèt mwen m fini avèk li wi. Ey, sa k pase la tifi? Sa ta pral bre la? Gade, mesye o, sa bon pou la di? Poukisa ou t ap fè sa? Genlè pou ti nèg ou an t ap fè sa wi. Wè, m ap veye manzè la. M wè manzè genlè gon bagay nan men l la, w a di yon pwazon. Ou ka di m mwen sa l pral fè avè l? Mesye, kote m te vin la? Ey, ban m di nou. Kote m te vin la? M te gen bezwen. Se derespektan ti gason nou vin fè lakay la la. Anben sa Wendjou, ou merite l wi. M merite l. M wè w nèk ateri l ateri. Ou merite l. Bon mwen menm m wè paske li menm lan li pa eta bout baton, li pa t gentan fout ou, li pa t fout ou kout li. Mwen menm si m te jwenn de nèg pou m te peye kase dan w, m t ap peye kase dan w pou derespektan w fè. Bon nou konnen m pa lan tenten, m pa lan tenten. Bay m te ka kraze nou tou lè de lè. Pou moun ou konnen. Pwochèn fwa nou fè sa m ap kraze nou. Konsa w te ka moute sou resif sa w di. M poko fin avè w non Ou poko fin avè m? Non. Abe menm la wi. M poko fin avè w non. Abe menm la. Pou sa w fè. Wè boutèy chòdòt nan menm nan wi Stawndji prazon te ye ladann pou m te bwè l pou m te fini ak lavi. Wè Stawndji ou konnen sa w fè a la bon w ap peye m ni trè chè Stawndji. M pwomèt ou sa. Toutan w pa avè m ou p ap janm ka renmen m ankò. Relasyon ap toujou kraze. Anben oke Stawndji. Te nan chemen jennen w kenbe chwal mare. Jodi a se jou pa w demen se ka kou pa m. Ou mèt bat bouda w, w ap poze w kanmenm Stawndji. An m rele matant la kounye la pou m konnen si Dole te lakay li te ye vre. Wi alo. Tout bagay anfòm? Ou trè byen? Wi, mwen byen wi. Mwen, yon bagay m ap mande w silteplè e m rete m pa wè Dole, m pa konn si l moute, si l desann. Paske m gen lontan la, m ap swiv li la, m pa konn ki bò l fè, pa ki bò l fè. Silteplè, e di m si l lakay ou a pou mwen, pou m kapab konnen. Enhen. Li lakay la. An, oke, oke, oke. Lakay ou a l ye? Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, l ap fè kèlke mwa ansanm avè m, paske m gen yon bagay m ap ba l fè pou mwen. Depi l fini, depre m ap rele w. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Paske lè l vini la, lè l vini la, m te sere yon bagay pou m te fè avè l. An, ou te sere yon bagay pou w fè avè l? Men, depi w gentan di m se lakay ou a l ye, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, n ap pale. Fò m rele Dole wi, paske m bezwen l. Dole! Dole! Chofè a bon wi. Solèy la anraje, m ap kale mouda m nan ti chofè la. Mesye, èske w konprann? Pa nou deranje mwen. Pa nou deranje mwen. Pa nou deranje mwen. Oh! Ladi l matant. Oh, matant mwen bezwen. Tande w t ap rele m. Ou ka bezwen m, m vin jwenn ou. An, on bagay m gen pou m pale avè w wi. An, bon ok matant. Mwen pa gen pwoblèm non, pale non matant. Bon, papa w te rele m Dole, li t ap pale ansanm avè m, li t ap di m èske ou. Èske mwen wè w, mwen pale ansanm avèk li, bagay sa yo, mwen, li pale ansanm avè m, li di mwen, fòk li wè w, ou sòti san w pa di l, Dole, ban m di w on bagay. Dole, ou te sipoze di papa w avan w sòti, ou fè tèt malere a cho, bagay, l ap chèche w nan tout peyi a, Dole. Fò w pa fè sa, Dole. Si w ap sòti, di papa w ap sòti. Dole, papa w bay tèt li pwoblèm, en. Poukisa w fè sa, Dole? Fò w jwenn a papa w pou pale ansanm a papa w, pou esplike papa w. Si se on erè k te pase, pou nou raranj l, Dole, fò w pa fè sa. Tèt malere a cho, Dole. Matant, sa w di a se verite wi, m te sipoze di papa m ke m ap deplase. Men sa k fè m plis sòti, m pa di papa m anyen, m konn papa m renmen pale anpil, li pale anpil anpil. Konprann? Paske lè w imajine w, m pa ka sot la rive la non. Depi m fè yon ti deplase, mande m kote m prale e l defandi m ale pi lwen. Ou konprann? Sa vle di e sa k fè m te oblije deplase, mwen pa t di l sa. Men kanmenm m konnen m fè yon grav erè. Men pou byen di w, m poko prale non matant. Paske m gon bagay m ap jere, m gon bagay m ap jere ki trè enpòtan e lè m fin jere l, m kwè m prale. Men, a men kounye a la, kisa pou l fè m la menm? Poukisa l, an? Li gen rezon, li gen rezon, fòk li te rele. An, fòk li te rele. Enben matant, pa gen pwoblèm non. M ap pale avè l, m ap rele l nan telefòn, m ka pale avè l, m ka konkli sa ansanm avè l paske se yon erè li ye kanmenm. Bon, Dole, ebyen, fò ta pale a papa w, Dole, fò ta pale avè l, esplike l kòman w te fè sòti a, bagay sa yo. Fò w pale avè l nòmal pou l kapab konprann ou. Ou menm pou w kapab konprann li. Hein, paske papa w gentan rele papa w deja, menm si ou di li pa vle w sòti, ou konnen. E pitit li ou ye, fò l voye je sou ou, bagay sa yo. Epi tou, rele l pou kapab jere bagay yo yon fason. Kèt, jodi a m leve la, m santi m raz la e vre. Jodi a m pa lakay mwen menm non, fò m sòti. Paske jodi a e pou lari an m ye. Kèt, pandan m ap di sa, m pa konn kote m prale non. Men m ap sòti kanmenm. Jan sa ye m ap sòti. Chale. Jodi a m raz. Bon, jan sa ye m pran lari. Ebyen Dole, pale avè m non pitit mwen. Kisa w gen pou regle nan zòn nan? Ou pa moun zòn nan. Ou apèn vini nan mòn nan, nan zòn nan. E ou di, ou gen yon bagay pou regle, di m non pitit gason m. En, kisa w gen pou regle a? Men, Dole, fò w fè pridan. Paske ou fèt antre nan zòn nan, ou di w gen bagay w ap regle. Dole, m pale w, fè pridan. Bon, pou byen di w, matant, m ap pale ansanm avè l pou m ka di l m ap rete plis toujou. Ou konprann? Paske, fò m jere bagay la, fò m jere l. An bon, oke, matant, m pral di w kisa l ye. Non, senpleman, m eseye, m espere ou konprann mwen paske se vre, se fanm ou ye, men se sèl ou menm ki kapab ede m pou fè m rete toujou, pou m pa al lakay. Paske m pa ta renmen ale kounye a non. E yon ti dam ki nan zòn nan, depi lè m te kay papa m, m te jwenn nimewo li, m t ap pale ansanm avè l. Kounye a la, nou arive, nou arive di pa e nou renmen. Ou konprann, nou arive renmen. Kounye a la, men gen yon ti difikilte, yon ti difikilte, m bezwen aranje sa pou m kapab konprann sitiyasyon an, kijan l prezante a, kijan pou m amelyore sa, e sa k fè m poko prale matant. Apre sa, anyen ankò non. M ap fè anpil pridan nan zòn nan paske m pa lakay mwen. Aranje sa ok, m ap fè anpil pridan paske m pa nan zòn mwen, m pa ka oubyen di w te ouvè kò m nan yon zòn ki pa zòn mwen, ou konprann, si se te lakay mwen, se ta yon lòt bagay, men se yon lòt kote, ou konprann. Bon, matant, m pa konnen si tout fwa w fini, men m ta pral fè yon bagay la wi, m gon bagay trè enpòtan m pral fè la paske m gon bagay, yon bagay m pral travay, m ta fin travay epi apre sa m pa, si n ap pale, n a pale aprè. Ok, ou mèt ale kòm mwen toujou la n ap pale. Epi tou, fè pridan. Fè pridan tande pitit mwen. Men, apre sa, sou afè fanm nan n ap pale wi, kòm m tande w di w gen fi nan zòn nan. N ap pale pitit mwen. Apre sa, w ap tounen, w ap vin kote m pou nou pale de afè fi sa ou di a. Fè pridan, ok? Matant, n ap pale talè, ok? Woy, gade ti lonbray ki la, ban m fè yon kanpe la. Solèy la si tèlman cho, m pap kontinye non, ti lonbray sa bon. M pran ti frechè la pito. Oh Bondye. M santi lavi a parèt konplike, konplike pou mwen. Lavi a parèt konplike akoz de sitiyasyon sa m ap travèse a. M pa konn ki sa pou m fè ankò. Sa k fè lavi sa pa m di w, lavi sa pa m di w. Sa k fè yo di w, depi w wè se relasyon ou genyen, te mèt te manman w, te dwe fè pyès moun konfyans avèk relasyon w. Si m pa t konn kanpe ap pale avèk Stawendjy, sa k rive jounen jodi a la, li pa t ap janm rive. E pou jan m konnen m mache dwat avèk relasyon m pou m jere ti tèt relasyon m gen a Douley la. Fè pitit moun yo kite lakay yo. Fè pitit moun yo kite lakay paran l vin jwenn mwen. Mezanmi, kounye a se nan se nan sitirasyon sa yo ke l ap sibi. Mwen menm Chrislove. Humm mwen menm m konnen an mwen Chrislove. Pou Fanou esplike m tout bagay sa yo, pou li l konnen m t ap kwè ladan yo a 100%. Sa vle di, humm, li konn fè mennaj, m pa konn fè mennaj tou mwen menm. M pa konn sa t rele fè mennaj la mwen menm. Atò pou di m konsa w gen yon mennaj, humm. Si w pou di m ou gen yon mennaj, Si mennaj lan kanpe tòf ansanm avè w konsa, paske w fè de seri de bagay ki pa bon, si w pa t konn nan griyen dan avè lòt ti gason an vre, èske l t ap janm ka vin kanpe pou l repete sa de bagay sa yo l ap repete a, sa w ap esplike m yo? Mesye wo! Men Fanou pran m pou egare wi. Fanou pran m pou egare. Kounya m pot Fanou sou do l ap di m li pile teta. Gade yon tenten mesye. Adje! Hum, Fanou sa poko konnen. Alò wè, nan bouzen l kòmanse antre. L kòmanse nan antre nan bouzen. Lè m te rete nan zòn nan, m potko deplase pou m kite zòn nan, l pa t konsa. Kounye a l gen kòmanse antre nan bouzen. Mesye wo, m pral moutre l yon bagay. M pral chache konnen kiyès ki rele Doley sa. Mwen menm, Chrislove. M pral chache konnen kiyès ki rele Doley. Mwen menm, pou dayè m pa t zanmi l a 100%. Te jis gon salitasyon, bagay fon ti kanpe ka pale avè l, m pa t zanmi l a 100%, non. M pral chache konn moun ki rele Doley la mwen menm. Pou m antre nan kòlèt li. Wè, m ap wè ti ga, wè. Kòman lòt ti gason an te di m rele ankò? Stawindji. Hum. M pral fè kwè Stawindji. M ap fouye pye m nan tchaka. Bon, m ap domine l nèt. Bon, m pral chache menm zanmi avè Stawindji an. M pa renmen Stawindji an tou non. Doley la pou m pran. Doley pou m renmen avè l. M pral dèyè konn kiyès ki Doley la pou m antre pye m nan tchaka. M ap boulvèse lespri l. Ou jwenn yon bon, yon bon, jan w ap esplike m, yon bon ti nèg isi l pa vakabon, bon timoun, bon ti bagay, bon ti grenn. Pou bagay, pa pye lejè, pye lejè w pou ki mete w la. Bon menm si m te pye lejè mwen menm. Si m te pye lejè, m pral ranmase pye, m pral met mare pye lejè sa, m mete l yon kote pou m rantre nan kòlèt ti gason sa. Si w di m yon bon ti brengen, ou mèt, li mèt rayi m, li mèt touye m. Li mèt touye m. Kòm tou. Ou konnen tou li mèt touye m. E pou m al chache moun ki rele Doleye la pou m chache. Menm si m pa ka jwenn li, m ap fè Stawindji. Si Stawindji konn kontre avè l, m ap pale a Stawindji pou l ban m kontwòl moun ki Doleye la. Epi mwen menm pou m antre pye m nan tchaka, pou m boulvèse lespri l. Paske lè w gen yon bon ti grenn nan men w, si w te pye lejè, w te konn fè de seri de bagay, e pran l, mare l, mare pi bagay defo w gen an mete l yon kote pou w ka viv a moun nan. Mwen menm, bon pou dayè la m tou selibatè, m pa gen mennaj, atò m ta jwenn bon ti grenn sa k ap gaspiye konsa pou m pa ta pase m menm. Eh, fò w pa ta rele m Chrislove mesye. Eh, eh, fò w pa ta rele m Chrislove. Talè, sa k ap pase m la? Mwen vin lage kò m an defayans. M te fè Doley vin la. Se mwen ki te fè Doley vin la. Mwen menm ki te fè Doley vin la. Oh oh. M pa konn sa k ap pase m konsa non. Mwen menm fank Jakmèl. Eh eh. Relasyon n nan p ap kraze konsa. Oh oh. Valè kòb machin m peye pou m pral nan peyi m. Kounya la, m wè rete m rete m ap lage kò m an defayans. Prèske m pa konprann mwen. E mete mesye o, mesye o. Bon pou jan Fanon ap esplike m de jenòm sa. Pou jan l ap esplike m de jenòm sa, se yon bon ti grengrenn, yon bon ti grenn li ye. Bon sa k fè l de a Fanon l ta rankontre l pa t gentan kontre avè m mwen menm Chrislove. Bon pou jan se yon bon moun m ap chache, pou jan se yon bon grenn ki pa vakabon, ki respekte moun m ap chache. Se sa k fè mwen menm m ret selibatè konsa, m pa p antre nenpòt moun nan vi m. M pa p antre nenpòt moun nan vi m, e sa k fè mwen menm m rete, se m mèt rete selibatè. Men, ayayay mwen, m ap chache konn moun ki Dole la. Non, m ap chache konnen l. Epi pou m antre nan kòlèt li. Bon, lè m wè ansanm avè l, ti kapris pou m fè, ti kapris ba l ti salitasyon bagay sa yo, mande kote l rete bagay sa yo. Wi, pou m ka antre nan kòlèt li. Men antouleka tou, m p ap voup pou m antre nan kòlèt li tou non, l ap wè m pi enterese paske l te gentan nan yon relasyon deja. Fò m jere sa yo tou. M p ap twòp tou founi Fanou non, men fò m pran nèg la kanmenm. Fò m pran nèg la, ou gen yon Stawendji k ap pale avè w la, ou pa vle reponn li epi w t ap manje lajan. Ou t ap manje lajan. Jan w wè yo ye la, kòman yo konn di sa, bon m pa konn pwovèb la byen non mwen menm, yo boure yo pè san, bon m pa konnen. Masta Wendy ou t ap manje ladan l. Lajan ou konnen depi w achte fò w peye, depi w pran fò w bay. Se konsa, mwen menm, m ap chache kote l ye, m ap chache yon ti grenn konsa k ap gaspiye. Atò, alò, e konnen l pa konn jan pou l jere ti nèg la wi. Konnen l pa konn jan pou l jere ti nèg la. Bon mwen menm m pa kwè. Si w wè m te, m pa konnen. Mwen menm si w wè m te gen yon defo la, pou defo sa disparèt, mwen menm lè m jwenn ti gason sa la, pou m pran l, pou m anglouti l nan bra m. Mwen menm, mwen menm Chrislove, mwen! Adje! Menm jan Chrislove te di m nan. Se mete fanm nan fanm mwen pou m konn kot rela, kot pou m konnen kot relasyon sa, kot ki chemen relasyon m nan ap pran. E mwen, m renmen ti nèg lan. Kounya la pou m wè m vin mete m an defayans, mete m an degolasyon. Ah ah, nan chè m nan. M pral mete pye m nan dlo la, epi pou m wè kote relasyon m nan baze, paske se mwen ki te fè Doley vin isi an. Ni ke te fanm, ni se te gason ki dèyè pou yo kraze relasyon m nan, eh eh, m ap vole avè yo gwo midi paske mwen menm pa ki m pa pote kilòt sou mwen, m pa pote l pou bèl twal. Non m pa pote l pou bèl twal. M pral met pye m nan dlo pou m konn kot relasyon m baze. Gadon zen mesye. Oh, mwen mete kò m an, oh, oh, an defayans, m prèske lage kò m kou yon mòlòlò. Oh, oh, m ap kite zonbi kaka sou mwen, gad yon zen. M p ap nan bagay konsa, pede panse, pede bagay m pa ka manje, m p ap nan tenten konsa. Pral mete pye m nan dlo pou m konn kot ki bon, pou m konnen ki wout relasyon m nan ap pran. Paske m renmen ti gason an e ti gason an renmen m. E tenten sa k fin fèt lan la, sa fè ti gason an demaske l sou mwen. E pa vre. M p ap ka pran l konsa. Ayayay. Kan m sanble a Fano. M sanble a Fano paske lè m te ret nan zòn nan. Yo konn pran nou pou de sè. Yo konn pran nou pou de sè men si yon jou m ta kwaze a Doley mesye. Èske l pa pral bagay pale di m sanble a Fano, èske Fano e pa sè m? Men m ap esplike l e zanmi m li ye. E zanmi m li ye paske m pa anyen pou li. M pa anyen pou Fano, se zanmi m Fano ye. M pa sè l. Men, malgre m poko konn ti nèg la, m gen lanmou pou li wi. Malgre m poko rekonèt li, men jan Fano esplike m lan, en en, kè m bat fò pou ti nèg la non. Kè m bat fò pou li. Men antouka, mesye, m pa bon tou non. Non, m pa bon non. Paske Fano, m mèt di l pa yon zanmi, yon zanmi, yon zanmi pou mwen, men m konn pale a tifi a, l konn esplike m pèn l ap pran mesye. Mwen ta sipoze fè l, men m oblije. Paske mwen menm m ret selibatè, èske m ap fè vi m konsa yon jèn tifi tankou m a tout san m sou mwen? Èske m ap fè vi m selibatè, yon bon grengenn konsa e youn konsa m ap chache? M ap kwoke nan kòlèt li. Sa ban m, e pa yon men Bondye ap oblije padone m pou sa. Paske m nesisite l. Bon, ou menm, si ou jwenn li, ou pa ka, ou pa konn kòman pou jere l. Mwen menm ki nesesite l. Pou m pran la bagay sa yo, m ap djoze l la pou m wè kòman m ap fè sa. Paske m bezwen l vrèman, m bezwen l. Mesye o, gade yon bon kay m kanpe la. Moun yo tande, yo pa tande, sa e nan zòrèy. Se mwen menm, sa m ap defann nan, e li pou m defann. Pa enterese m non. Oh, gad misye, jan m te bezwen misye. Bon, m ap kache tann li la. Li genlè panse m ap bay piyay. M pral fè l konn jòj.